Bonswa tout moun, nou gen envite nou ki pral rejwenn nou. Nou gen Eddy Garnier avèk nou sur l'écran pour le moment. Bonsoir, professeur Garnier. Bonsoir, Jessica. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Nou gen Jean Mapou tou ki pral jwenn nou dans quelques minutes e Doktè Jean Fils-Aimé ki pral jwenn nou tou. Donk, e bon, an atandan ke yo konekte, kòm tout moun branche, e mwen gen yon kesyon deja ke nou resevwa. Anvan kesyon an, dayè, nou gen Lisa ki fè yon kòmantè, ki fè yon konpliman pwofesè Garnier pou tout bèl penti ke li wè sou mi lakay ou pandan prezantasyon an. Merci beaucoup. E nou gen pwofesè doktè Jean Fils-Aimé ki rejwenn nou. Bon, bonjour Jessica, èske nou tande mwen la? M tande w trè byen, èske w arive tande m? Wi, nou tande w e odyans lan avèk nou. Trè byen. Pwofesè Garnier, èske w tande m tou? Doktè Fils-Aimé, yo fè nou malad, yo jwenn bagay la. M pa konnen si se avèk yon men ou de men, antouka yo fè l, yo fè yon bagay. Yo fè yon bagay. Tout à fait, wi. Yeah. Donk, an atandan ke Mesye Mapou rejwenn nou, e gen yon kesyon ke Evierna te genyen, li te bezwen konnen èske vodou ka enfliyanse politik. Kòm nou pale de bokò, nou pale de ougan, e nou pale de moun k al jwenn yo pou e de rezon pozitif, de rezon negatif, e si yon moun ta bezwen, an nou di, enfliyanse rezilta yon eleksyon, Evierna ta renmen konnen èske se yon posibilite. M pa konn kiyès nan nou de an k ap pran sa. N ap kite pwofesè Garnier, n ap kite pwofesè Garnier ale dabò. Bon, ekoute, m pa vle pèd, nou pa pèd. An jeneral, nou menm nan kilti pa nou, Ayisyen toujou konprann ke avèk vodou, li ka fè tout bagay. Li bliye ke vodou a, se yon pratik, se yon tradisyon espirityalis li ye. Li toujou pran li kòmsi m ta di w se yon zam majik, nenpòt sa l bezwen fè, l fè l. E malerezman, a 95 pousan de, kòmsi m ta di w, de lè moun yo fè yon aktivite, yo fè yon akt pou yo reyisi, yon akt pou yo reyisi mèveyezman, ebyen se maji l ye. Se swa maji, li kapab sòsèlri, se yon bagay ke yo fè avèk yon lòt antite. Li pa nesesèman vodou. Paske vodou a, kanta mwen menm, se yon tradisyon familyal, yon tradisyon kiltirèl ki pèmèt ou gen yon meyè kalite de vi, ki pèmèt ou konnen ki sa k genyen avèk, ki rapò ki gen ant ou menm e lanati, kwak ou fè pati de lanati, e ki sa w kapab fè pou kapab byen evolye ladan l. Mentnan, lè w gen yon zam nan men w, dizon ke w gen yon kouto, kouto a, ou konnen ke se yon outi li ye. Lè pa egzanp, ou kab manje avèk li, ou ka opere yon moun avèk li, ou ka fè anpil bagay avèk li, lè sa li se yon zouti. Men si yon moun nwi w, ou pran kouto a, ou foure l nan fwa l, se yon zam li ye. Donk, konesans vodou a ka pèmèt ou fè anpil bagay, men sa depann kòman ke w pral itilize li ki pral fè l vodou oubyen ki pral fè l maji. O fon, m pafètman dakò avèk pwofesè Eddy Garnier. Mèsi. E a sa l di yo, m ap ajoute de ou twa choz. Premye bagay nou bezwen sonje, se ke vodou se yon mòd de vi, men se yon mòd de vi ki genyen lòm o sant li. E souvan nou bliye sa. Tout envokasyon ke yon vodouyizan, yon oungan oubyen yon bòkò ap fè, se sur envitasyon l ke espri a vini. Paske, kontrèman pa egzanp a spirityalite kretyèn ki plase Dye o sant, nan vodou, se lòm ki o sant. E piske lòm o sant, sa siyifi ke volonte lòm nan konte nan tout sa ka pral fèt an se ki a trè o vodou. A kesyon zanmi an poze a, èske vodou ka ede moun, ka enfliyanse politik, èske vodou ka ede moun ganye yon konpetisyon an politik, men kòman m ta kontounen kesyon, men kòman m ta tounen li? Sa ou bezwen konnen, se ke yon konesè vodou, anpil fwa, se yon konseye espirityèl li ye. E sa pa dwe etone nou, piske nan tout sistèm politik o mond, genyen des conseillers spirituels. Par exemple, à la Maison Blanche, y a pral rele moun sa yon aumônier. An Angletè, par exemple, la reine genyen aumônier li. Ebyen, nan politik Ayiti e nan peyi afriken osi, nèspa, sa ke n rele oungan an, souvan se yon konseye espirityèl li ye. Se yon moun ki la pou l kapab di w, pa egzanp, nan tèl sitiyasyon, men kòman w ta dwe fè l an fonksyon de sa ginen yo, an fonksyon de sa lwa yo di. E san ke nou pa bezwen évoquer de sinistres souvenirs, François Duvalier, par exemple, te konn reyini régulièrement, plus souvent qu'autrement, n'est-ce pas, les connaisseurs vodou, d'ailleurs, te gen biwo yo, n'est-ce pas, au Palais National pou konseye li. Nan sans sa, èske vodou ka ede yon moun enfliyanse eleksyon? Pa janm bliye sa n di a. L'homme au centre de tout. Talan an dwe konte, aptitid moun nan dwe konte, entiyisyon l dwe konte, e a tout bagay sila yo, efektivman, vodou a ka bay yon kout men de pli, nan sans ke li kapab di w, ekoute, si w evoke tèl espri, si w fè tèl rityèl, sa ka favorize efektivman tèl ou tèl rezilta. Paske, e mwen menm, e pwofesè Gagné, nou dakò ke vodou se yon espirityalite ki enfliyanse lèzeleman, ki enfliyanse zòn, ki enfliyanse jiridiksyon. Men èske vodou ka fè tout bagay? Non. Okenn espirityalite pa ka fè tout bagay. Vodou se pa yon panase, se pa yon repons a tout kesyon ke w genyen. Men piske se yon mòd de vi li ye, puisque c'est un rapport à l'univers, c'est une façon d'habiter le monde, ebyen, nan tout sa w ap fè, y compris nan politik, ebyen, vodou an tou ka jwe yon enfliyans. Très bien, merci pour la réponse. Et la deuxième question qu'on a, c'est une question que Jacques genyen. Li remèsye nou pou prezantasyon diferans ki genyen ant ougan ak manbo. Donk, li menm li te bezwen nou pale un peu de petwo ak rada. Kisa yo ye e ki diferans ki egziste antre yo de a. M ap kite ankò yon fwa, Doktè, m ap kite w. Fwa sa se mwen k kòmanse. Alò, trè byen. Petwo, rada, se de tip de rit ke w twouve à l'intérieur de spiritualité vodou an. Paske, ban m raple w yon ti bagay. Voyez-vous, jodi an, lè n ap pale de spiritualité afriken an, lè n ap pale de spiritualité ayisyèn nan, nou rasanble li anba yon labèl jenerik ke nou rele vodou. Men, pa bliye ke sa ke jodi a nou vin rele de manière générique vodou an, se te yon spiritualité de yon rejyon d'Afrique particulière ke n rele Bénin, ke n rele, n'est-ce pas, Ouidah. Men, Afriken yo pa t sòti sèlman nan zòn Bénin, yo te sòti partout à travers l'Afrique, en particulier Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Est. Mentnan, blan franse a ki rann li kont ke li an afè avèk yon spiritualité ke li pa konnen, nan premye tan, li kalifye l de sipèstisyon, nan dezyèm tan, li kalifye yo, n'est-ce pas, de diablerie, e l te pini yo sevèman. E li vin pa regwoupe tout spiritualité afrikèn nan, tout spiritualité nèg la, sous le label générique de vodou. Men à l'intérieur de label générique sa, gen plizyè distenksyon, gen de distenksyon nan rit la, gen de distenksyon nan apwòch la, et c'est ainsi donc ke pral genyen distenksyon ant rit rada, distenksyon ant rit petwo. Jeneralman, rit petwo yo, yo un petit peu plus, kòman m ta va di sa, yo beaucoup plus trépidant. Lè yon lwa petwo monte yon moun, ebyen li menm li beaucoup plus, an nou di, li beaucoup plus violent, entre guillemets, et cetera. Tandis que rit rada yo li menm li diferan. Donk, nou à l'intérieur de la famille vodou, men à l'intérieur de cette famille, gen divè rit, gen divè lwa, gen divè rityèl, e se yo menm ke yo pral kalifye de petwo, ke yo pral kalifye de rada, menm jan gen lwa nou pral rele lwa ginen, menm jan gen lwa nou pral rele lwa petwo. Donk, m ouvri chimen an pou ke pwofesè Gagné rantre. An efè, sa doktè Fils-Aimé di a, C'est exact, à savoir que nan vodou a, gen diferan rit ladan li, don Petro epi Rada. Mentnan, mwen menm m kapab di pèsonèlman ke genyen bokou plis de rit nan vodou a ke de rit sa yo. Rit sa yo, se yon, yo pran plizyè rityèl, sitou m kapab di yon vodou pèsonèl enteryè, ke yo regwoupe sou rit rada, paske yo rele yo tou rit blan oubyen rit fwa. Lè n ap pale de rit, se pou nou mete an tèt nou, sa vle di rityèl, sa vle di fason ke moun nan ap viv la, fason ke moun nan ap fè seremoni an. Paske menm lwa ou jwenn nan lwa Petro yo, se menm lwa sa yo ke w ap jwenn nan lwa Rada yo tou. Mentnan, laplipa de oungan oubyen manbo an Ayiti, m tande ap di ke yo di ke rit Petro a, se an Ayiti l pran nesans. Tandi ke rit Rada a, li pran nesans Analada, o Benen, o ansyen Dahomey. Mwen menm, gen moun ki di se dans le sud, se dans le sud d'Haïti ke sa pran nesans sou abitasyon de Don Pèdre ou Don Pedro, pou nèg yo te kapab ale, kòmsi m ta di w, defann peyi a, e se la rezon pou lakèl tou yo toujou di w pou tout lwa Petro yo, se yo menm ki lwa Desalin yo. Anfèt, Desalin te sèvi lwa Petro, Petyon e tout mesye sa yo. E an Ayiti, jiska prezan, w ap wè ke dans le nord, lè m di dans le nord la, m vle pale nan la Mecque du vodou ayisyen ki nan Gonayiv, yo genyen plizyè lakou, gran lakou yo, ou pral gen Souvnans, w ap gen nan Soukri, w ap gen nan Badji, w ap gen plizyè lakou sa yo. Chak lakou sa yo, yo sèvi, yo gen yon rit diferan. Ou gen, pa egzanp, nan Soukri, w ap genyen se rit Rada, ou pral gen, ou gen rit Pet, ou pral gen rit Kongo, w ap gen rit Makaya. Tout rit sa yo, eksepte Rada a, yo tout sou, andsou de rit Petro. E jodi a, m pral di yon bagay ki kapab fè anpil moun rele anmwe. Rit Petro pa sòti ann Ayiti. Rit Petro, yo atribiye li a Jetwo. Jetwo, le beau-père de Moïse. Ou toujou tande yo di w ke Moïse se premye oungan ki genyen. Or, si pa egzanp nou remonte dans la tradition menm jidayik, n ap wè ke tout seremoni ke y ap fè yo gen rapò dirèkteman a sa k ap pase, kòman ke Ayisyen mennen seremoni Petro yo. Gon on lekti ke m t ap fè sur les lois et les rituels d'Haïti, e kote y ap eksplike w ke les différentes formes de sacrifice, les différents sacrifices ke yo fè nan vodou ayisyen, de différentes bêtes que yo tuye, qu'il s'agit de mouton, bœuf, et poule, kabrit, tout sa, ebyen, y ap di w, nèg la di w konsa ke li pa wè nesesite pou l eksplike w kòman pou fè rityèl sa yo, lè w ap tiye yo, kòman pou w mete yo sou lotèl la, etsetera. Bon bagay ki trè senp, al tou senpleman nan labib la, w ap jwenn yo nan Levitik. Al nan Levitik, yon moun ou gen dwa wè li, pa egzanp, m kwè jiska 9, 12, se deskripsyon tout rityèl, rityèl sa yo ke y ap ba ou. E pa bliye ke nan relijyon kretyèn nan, eskize mwen pastè si m di sa, se yon relijyon ki konfi. Sètadi ke k ap sèvi de Bondye an menm tan, ki gen de rityèl an menm tan. Paske li gen yon rityèl sanginè, sètadi ke li sakrifikatris, relijyon katolik, relijyon kretyèn nan, an menm tan, l ap di ke li se yon rityèl blan, li se dlo. Èske tu vois, lè m di dlo a, paske nan rit rada, se dlo yo jete, petwo menm ki gen san, bagay konsa, etsetera. Paske w ap wè nan relijyon nan Ansyen Testaman an, Bondye an testaman, Ansyen Testaman an, se Abraham. Abraham se la relijyon sakrifikatris. Lè l ta pral tiye son fils, kòman l rele? Isaac. Isaac, est-ce que tu vois, e ke anj lan vini, l kenbe men li, bon, ant gilmè, epi l di li, li montre l yon belye, li touye belye a, jis jounen jodi a, li sakrifikatris. E Jezi li menm, de l'autre côté, est-ce que tu vois, li vini, li menm, li, kòmsi m nan se li menm li bay an ofrann, à la place de ce qui se faisait. Men Petro a li menm, li sakrifye. E Rada a li menm, li pa sakrifye. E nan sans sa, li pa sakrifye, m di nan sans sa, li pa rive nan gwo nivo, gwo bèf, gwo tout bagay sa yo. Èske tu vois? Epi se li ki plis jete dlo. Donk, Rada, Petro, se de fason de fè pou arive o menm rezilta, ki peut arriver au même résultat. Se yon fason de fè. Men mentnan, m p ap etann mwen plis ladan l, paske gon pakèt rit, èske tu vois, anpil, anpil, anpil lòt rit, men yo regwoupe yo selon jan ke rit yo fèt la, ki fè w kapab gen rit Rada oubyen gen rit Petro. E a sesi, m ta va di menm bagay avèk Eddy, men m t ap itilize yon lòt tèminoloji. Ofon, se yon tèminoloji ke m renmen. Rit Rada disten de rit Petro an sesi, an une phrase pour chaque. Moun ki pratike fanmi de rit Rada ap di w ke se plito de rit relasyonèl. Donk nou pa gen anyen pou n peye. Nou jete dlo a kòm siy de libasyon pou nou salye yo. E w ap wè ke nan rit Rada, menm jan Pè Gagné, anfen, pwofesè Gagné sot di, pa genyen nosyon de sakrifis. Tandi ke nan rit Petro, yo plito gen yon apwòch tranzaksyonèl. Je donne, tu donnes. E se sa k fè ke m konprann tout rale ke pwofesè Gagné sot di a nan rapwochman ke l fè antre la théologie judéo-chrétienne, kote ke fò w bay Bondye pou l ba ou. Pou Bondye padone w, li sakrifye pitit li, Jezi. E mentenan ke l fin ba w Jezi, li mande w pou bay tèt ou, e ou byen fè raple sa, e dan Lansyen Testaman, e dan le Nouvo Testaman. Donk, teyolojikman, le présupposé de rit Rada nan rapò li avèk lèzantite, li di nou gon rapò relasyonèl. Wi, je les reconnais, men m pa dwe yo anyen. Tandis que dans les rites, dans la famille des rites Petro, nou gon rapò tranzaksyonèl, sa Max Weber ta va rele yon do ut des. Je donne afin que tu donnes. Ebyen, nou sakrifye yon kabrit, nou sakrifye yon bèf pou ke m mande pou m obtenir aussi quelque chose en retour. E nou pa vle twò etann nou, se sa pa egzanp ke lè yon moun ap pral pale de li pran pwen. Se souvan sa nou pral rele malerezman pa senkretism dyab, w ap wè ke lè moun nan pran pwen, se ke espri a ba l yon bagay, li ba l yon senp pou biznis li mache, li bay l yon senp pou l marye, li bay l yon senp pou l kenbe madanm li oubyen pou l kenbe mari l, men an retou tou, a chak ane, a chak dezan, a chak twazan, selon tip de kontra l genyen an, li gen yon bagay tou pou bay li. Donk, tu vois, se tip de rapò la ki diferan. Mentnan, sèl ti nyans. E se la ke m lejèman nuanse pa rapò a pwofesè Garnier. M panse ke lè lwa Petro yo plis kreyolize ke lwa Rada, efektivman. Paske si w ap gade, si w ap koute chan yo, si w ap koute rityèl yo, ou gen enpresyon ke la couleur locale, la couleur créole, li pran plis sur les rites Petro, d'où orijin posib, nou pa ka rezoud anyen, men d'où origine possible ke lwa Petro yo ta va pran nesans efektivman a Sendomeng, tandi ke lwa Rada yo ta sanble gen yon orijin ki remonte beaucoup plus directement, en tout cas plus facilement retraçable jusqu'à l'ancien royaume de Dahomey, sa ke nou rele Bénin jodi a. Mais encore une fois, ce sont des technicalités d'experts pou nou pa rann piblik la. Men, gon ti nuans ke m ta, gon ti nuans ke m ta renmen pote tou. Nan sa ke ou sot di la yo, lè w di ke pa genyen, nan rada, pa genyen anyen an retou. Se nan petwo a, kòmsi m ta di w fon kondisyon ke w genyen an retou. Bon, mwen menm, m kapab di ke kèlkeswa rit, nan rit la, Du moment que ou gon on rapò, ke se swa avèk on espri, ke se swa avèk Bondye, ke se swa avèk nenpòt kwa, Jezi, Mari, nenpòt sa l ye a, se yon kesyon de, premyèman, de konsyans, d'akseptasyon. Dabò, si pa gen akseptasyon, pa gen anyen k ap fèt. Epi dezyèmman, se ban m m a ba w. Fò w lapriyè. Fò w lapriyè pou l egzose, pou gras la desann. Fò w fè pelerinaj. E lè w fè pelerinaj, gen moun menm ki pote ve lè a yon sen, oubyen a la Mari, pote ble, gen moun ki pote rad, sa k sa l ye a. Se lè l te bezwen yon bagay reyalize, lè l t ap lapriyè sen an, se sa l te mande. E si l pa fè li, sen an kapab pi anraje pase yon espri, pase yon dyab. Li kapab touye l pi rèd. Donk, se poukwa mwen menm nan refleksyon mwen ou etid ou obsèvasyon m sur le vodou, mwen di w ke se la konesans, se la manipulation et des esprits. C'est la science, c'est une science. E m kapab avanse m pou m di c'est une science parce qu'il y a différentes autres formes de vodou. Tou, paske vodou ayisyen an trè laj, li trè etandi, men il y a des vodous spécialisés. Nou pa gen tan pou n al ni Kiba, ni o Brezil, men ki kapab pèmèt nou konprann sa. Men, mwen menm, m kapab di ke kèlkeswa rit la, se toujou yon echanj ki se fè. E dabò, lechanj kòmanse pa swa menm. Echanj lan k ap fèt la, se ou menm ki aksepte, fò w dabò aksepte, ou konnen kote ou prale a, epi lè sa a, ou fè tranzaksyon an. Lapriyè a, se sa l ye tou. Lapriyè a, se yon tranzaksyon ke w fè. Paske w ap bay pou w kapab resevwa. Nan lapriyè a li menm, ou bay, epi pa tout tan w resevwa. Tandike nan vodou a, di moman ke w byen bay, ou resevwa. An fonksyon ke sa w bay oubyen w pa resevwa, ou konnen l tout swit. Donk, n ap rete sou sa nan la pou le moman. Se konsa ke. Ou gen lòt kesyon? Jessica? Genlè yo pèdi nou wi. Genlè nou pèdi Jessica wi la. Wi. Pèdi. N ap fè yon ti pasyante paske piske se li menm k ap manevre, donk l ap se li menm ki gen otorite pou l retounen. M panse l ap pral retounen. Retounen sou nou, wè. E donk nou t ap di ke Vwala, li la, li retounen. Wi, e dezole, e mwen gen yon lòt kesyon. Donk, nou konnen nou gen anpil moun nan dyaspora a k ap gade nou. E lè ou tande ougan, ou tande bòkò, pafwa, yo konnen ke gen moun nan fanmi yo ki te konn al kay ougan, oubyen al kay bòkò, men yo menm, yo santi yo yon jan dekonekte paske yo aletranje. Yo ta renmen konnen kisa yo kapab fè pou rapwoche yo de lwa fanmi yo. Epi sa te vin pote yon lòt kesyon tou, èske se vre ke chak fanmi gen sèten lwa ki asosye avèk yo, e kijan yon moun ki nan dyaspora ki ta renmen konn pi plis sou koneksyon. Nou te pèdi w, èske chak fanmi kisa? Èske chak fanmi efektivman gen lwa ki asosye avèk yo? Èske pa egzanp mwen menm, fanmi pa m gen yon lwa an patikilye ke yo sèvi? Donk, e èske nou ta ka pale de relasyon ki genyen ant lwa yo avèk e sistèm familyal lan, sitou an Ayiti? Wi. O fon, pwofesè Garnier, m mèt plonje? A wi, plonje, wi. Dakò. M ekri yon liv, m ekri yon liv ki espesifikman konsakre a kesyon lwa. E pe enpòt sa w ap di de lwa, gen 7 aksepsyon diferant de lwa. E yonn nan yo, efektivman, se se les esprits protecteurs de fanmi an. Bon. Èske sa vle di ke chak fanmi gen lwa, gen yon lwa, oubyen èske chak fanmi gen des familles de lwa? Se konsa pou wè l, paske souvan se, an nou di l konsa, yon lwa, pa toujou le ka non, men jeneralman yon lwa se yon, s on asandan w, s on ayèl ou ki vin rive nan yon, an nou di nan nivo kosmik. ki vin kosmize. Menm jan n ta va di sa, sa vle di ke ki vin parvenir à des plans supérieurs, puiske nou konnen ke nan afè vodou a gen plizyè plan, gen plizyè inivè. Dayè, la physique quantique établi l, on parle de plurivers, ebyen, lwa yo, anpil nan yo, se de zespri ansestraux ki vin genyen pou fonksyon jodi a de pwoteje fanmi an, de pwoteje, n'est-ce pas, lakou a. Nan sans sa, efektivman, genyen de fanmi ki asosye a tèl fanmi de lwa, tèl fanmi lwa, tèl nanchon, menm jan ou ta va di nan Okap. Alò, mentnan, yon moun ki di, ah, bon, l ap fè rèv. Dènyèman, m gen yon dam konsa, yon dam pwotestant ki di, ah, m te Temwen de Jewova, m twouble, m pase de Temwen de Jewova a advantis, m pase de advantis a batis, etsetera, m still ap fè rèv, epi sa va mal, m konprann, epi chak tan m dòmi, m reve granmè mwen, epi blablabla, kisa pou m fè? Men, m konseye l rapwoche l de espri zansèt li. E gen moun ki de konèsè de rit nan bagay sa yo, k ap pral montre l de rit de pirifikasyon pou l fè, k ap pral di l men ki kalite rad pou l mete tèl jou pou fasilite rankont antre zansèt la e li menm. Lè m di sa, fò toutswit m demistifye sa, paske jan kolon nou yo te fè nou pè vodou an, li ret anndan nou. An sòt ke menm si fizikman kolon an pa la ankò, la peur de la spiritualité ancestrale li rete anndan nou, ki fè ke menm nan fason lè n ap pale de lwa, jan nou kalifye l la, moun nan di, a mwen m pa nan bagay sa yo. Ou konnen lè Ayisyen di bagay, se jamè yon bagay pozitif, se jeneralman yon bagay negatif. Donk, yonn nan fason pou w wè lwa, m renmen pran ilistrasyon sa, se ADN nou, se ADN ou li ye. Si ou pran yon moso cheve m oubyen ou pran yon ti gout saliv mwen, w ap konnen kiyès ki papa m. Si ou pran yon moso, w al nan tonbo, piske papa m mouri an 90, ou ta va egzime li, ou pran yon zo kò li, epi w ap konnen tou ka se li ki papa m, paske ADN nan koresponn. Ebyen, du point de vue de la spiritualité aussi, dans la spiritualité vaudou, c'est la même chose. Nou pa yon pwodui enstantane. Lè w di Jean Fils-Aimé, gen yon asandans fizik, gen yon asandans biyolojik. Ebyen tou, espirityèlman, lè w di Jean Fils-Aimé, gen yon linye, gen yon linye dansèt, gen yon linye an matyè de spiritualité. E se sa k lwa a. Ebyen, pou m ekilibre nan lavi, fò m ankre m nan tradisyon m. E yonn nan bagay ke relijyon kretyèn fè an tèm de tò au peuple noir, se ke li denatire w. Li prezante w yon Jezi je vèt, ki plis sanble kokazyen, tout sen yo, yo blan, e w ap remake ke sèl ikon ki nwa nan legliz katolik, se Satan. Se sa ke Sen Michel mete pye l sou li a, an tèm de kontwòl li l nwa. Men apre sa, tout lòt yo blan. Donk, a moun sa k ap viv aletranje, ki chèche konnen kòman pou li retwouve li avèk sè zansèt, men il n'y a rien de plus naturel. Dayè, si w pèmèt mwen yon ti konparezon, m pral kanpe. Dans la Bible, yo rele Bondye kòman? Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, Dieu d'Isaac, yo tout se zansèt jwif. Alò, si pou jwif, il lui est permis d'évoquer Dieu pa l la dans les termes de lignée ancestrale li, ebyen, li toutafè pèmi pou mwen e menm rekòmande pou m rapwoche m de lignée ancestrale mwen an matyè de spiritualité. Fò kanpe pou pwofesè Garnier elabore. Bon, mwen menm, m ta pito abòde li d'une manière beaucoup plus pratique, paske jan kesyon poze a, se yon moun k ap chache, kòm si m ta di w, yon solisyon a yon pwoblèm, swa pèsonèl oubyen un peu jeneral. Nòmalman, si moun nan genyen kèlke difikilte, kèlke zanmèdeman, swa ke espri yo ap nwi li, bagay konsa, etsetera. Bon, li toujou rekòmande ke moun sa a, menm li pa bezwen vwayaje, li jis fè yo fè yon seremoni pou li, jis kon yo ka jan yo di ba yo, yo manje, pou l kapab kalme, pou l kapab kalme l. Mentnan, gon bagay ki trè enpòtan ke laplipa de vodouyizan pa janm chache konnen, e ke yo pa konnen tou, oubyen lòt moun ki a leksteryè. Èske l nesesè vrèman pou rete atache a sè lwa la? Se kisa lwa yo pote pou ou, epi kisa yo ye? Fò w chache konn kisa lwa yo ye, paske y a ce qu'on appelle des lois familiaux. Gon seri de lwa, se nan fanmi sa a sèlman w ap jwenn lwa sa a. Se pa yon lwa inivèsèl li ye. Se poutèt sa, ou genyen, lè m di ke se la connaissance des esprits, se paske o nivo de lwa, ke sa ke n ap rele lwa yo, ebyen, nou Donk nou pa fè atansyon pou nou konnen kisa yo ye. Sètadi ke ou gen diferan sòt despri. Il y a des esprits, pa egzanp, de ansèt nou yo, gen espri ansèt nou yo, sètadi ke se la nekwo, se la nekwomansi, sètadi ke se nanm moun ki te viv deja, ki mouri. Epi se avèk yo kounye a ke w ap travay. Pa egzanp, moun yo ki gen govi lakay yo, epi bagay konsa, etsetera. Yo travay anpil avèk nanm, sa se pa yon pwoblèm. Sa se paske nanm nan pa gen fado sosyete a, fado kò a sou li ki pèmèt li kounye la libere pou l kapab gen aksè a sètèn enfòmasyon ke ou kapab itilize. E si yon moun bezwen konnen bagay sa yo plis an detay, kòman sa fonksyone, e se pou ale dans le spiritisme, paske dans le vodou haïtien, il y a ce qu'on appelle, il y a beaucoup de spiritisme plutôt que de spiritualité. Spiritisme, se di ou travay avèk nanm. Kiba tou yo travay avèk nanm, anpil nanm, epi yo travay tou avèk des éléments, des élémentaux. Donk, Ayiti travay anpil avèk nanm, men kisa ki ba w aksè a nanm yo? Ben, ce sont les esprits tutélaires, les stellaires, kòm si m ta di w, ki gen rapò avèk les mystiques et les étoiles, kòm yo di. Donk, ou gen diferan tip despri. Fò w konnen ak ki espri w an afè, kòman w ap itilize espri yo. Il y a des esprits naturels, epi il y a les élémentaux, epi il y a les esprits aussi des âmes. Donk, se kiyès ke w ap sèvi? Paske gon seri de moun ki gen, lè l di w li gen dyab, dyab sa se li menm la k ap veye sa. Moun sa yo rele l vodou, ok, ou gen dwa rele l vodou si w vle. Men, ou fè l toupatou nan tout lòt peyi yo fè li. Yo tchwe yon moun epi yo mete nanm moun nan lave l, veye yon, fè yon bagay. Mentnan, sa ki trè espesifik a nou menm, ki fè vodou ayisyen an fò, jan yo di la, se l'affinité que nous avons avec ces esprits ancestraux. Sètadi ke depi nou te piti, manman nou te piti, manman manman nou e tout zansèt nou yo, yo se lespri sa ke y ap bay manje, se li menm ke y ap nouri. Paske nòmalman, on espri, li menm, se kò fizik lòm, kò fizik de lòm, se li menm, kòm si m ta di w, ki pli pafè, ki kapab pèmèt li menm evolye, sètadi l'évolution de la conscience, evolye an konsyans. Se sa ki pral fè diferans lan. Donk, piske ou menm tout tan w ap nouri espri sa, w ap nouri li, ou pale avè l, lè sa a se ou l konnen. Donk, kounye la a, se sa k fè ke li menm li ba ou, ou menm fò w ba li tou. A yon moman done, lè l bay manman w, li bay papa w, li bay grann ou. Pou manman w, papa w al kote l, se pou l kapab jwenn yon byennèt pou ou. Donk, grann ou, manman w, li ba ou byennèt ke li jwenn nan men lwa a, otomatikman, lwa a vin gen yon dwa sou ou. Li gen yon dwa sou ou, lè l gen dwa sou ou a kounye la a. Donk, lè kounye la a, manman w mouri, papa w mouri, moun yo sa fè yo pa okipe l ankò. Li menm, piske l gen yon dwa sou ou, li vin sou ou. Li mande w pou kontinye ba l, ba l, ba l sa yo t ap ba li a. Men genyen yon gran, gen moun ki konnen kisa pou yo fè pou w pa bezwen retounen sou sa. Men, an atandan, piske yon moun ou pa konnen, ce qui est important, se tou senpleman ou fè pafwa yon seremoni, swa d'action de grâce, m pa konnen, pou ba yo manje, e pou kalme yo. Se repons sa ke m bay moun sa k poze kesyon an. E si ka gen lè, Jessica gen lè disparèt ankò, wi. Men li pral reyaparèt, li gon don disparèt e reyaparèt. Men genyen yon, gen manbo Evoni an moman done k t ap pale, ki te pale de yon seri de lwa. E li fè diferans lan ant lwa, kòmsi m ta di w, les grands esprits, epi avèk lòt espri sa yo, m te twouve sa byen. Donk, son moun ki... Paske genyen, menm jan mwen menm avèk ou konnen, pwofesè Garnier, genyen des plans différents, genyen des niveaux vibratoires différents, non sèlman pou nou, men se la menm choz pou les lois. Donk, gen nan yo ki, an nou di, ki monte à des plans vibratoires beaucoup plus élevés que d'autres, e yo menm, yo, m ta va di, yo ta va kòm des chefs de tribu, de famille de lwa. E m te dakò tou avèk cette explication de Evony, absolument. Èske nou gen lòt kesyon, Jessie? M ap kenbe l konsa. Men, nan nivo, se menm bagay ou jwenn nan sosyete a, se à l'image de la société, e lwa yo, yo menm, yo pa vrèman, e bon, gon seri bagay m pa bezwen antre ladan yo, kòmsi quand on parle, par exemple, de la mémoire akashique, kòmsi m ta di w son de l'âme universelle, nou pa bezwen antre nan sa yo, ladan yo, men gen, kòm ou di, gen diferan nivo, w ap jwenn nivo sa epi ki yerachik tou, au niveau des, même des anges, des dieux, Ki yerachik epi ki jiridiksyonèl osi, non sèlman yo yerarchize, men gen des juridictions qui relevaient de tel type de famille de loi, gen tèl lòt jiridiksyon, tel domaine de l'univers qui relevait de telle autre famille de loi aussi. Mais encore une fois, ce sont des détails très fouillés ke nou p ap gen tan rantre nan yo jodi a. Bon, antouka, se fouillé, ça pourra par exemple faire l'objet d'un autre débat. D'un autre panel, absolument. Ouais. Oui. Men chak moun, menm jan wè nou menm nan sosyete a, nou chak nou klas sosyal done, ebyen espri yo se la menm choz. E gon seri de moun, yo mèt fè sa yo vle, gon seri d'espri yo p ap janm kapab pran kontak ak yo, yo p ap janm kapab ale nan nivo yo, paske pèsonèlman, moun sa pa elve sifizamman an tèm espiritualist. Li pa elve, donk li p ap ka atenn sa. Se sa k rele yo, kounye a ou pral pale de konesans. Paske, an jeneral, Ayisyen renmen fè seremoni. Yo menm yo fè seremoni, yo fè evokasyon, yo resite yon priyè, epi yo di, men mwen m se yon nèg ki gen anpil pouvwa, m annik jis di tèl bagay, sa rive. Men bagay yo pa konsa l ye. La vraie initiation, se ou menm ki fè l, a ou menm menm. Pouvwa a sòti nan ou menm. Se sa k fè konn gen moun ki pa menm bezwen inisye. Non, li pa bezwen. Non, men inisye, ou pa oblije inisye vrèman. Ou fè inisyasyon ou menm. Men il y a initiation et initiation. Une initiation, c'est mourir ou mourir. C'est-à-dire que c'est une mort, on va dire une mort psychologique. Ou mouri dans lequel tu te trouvais, epi pou ou revini nan lòt eta, sètadi pou aksepte pou al travay, pou al etidye, pou kapab evolye. Donk, se yon mò, se nan menm prensip sa a tou nou kapab pran Jezikri, ki mouri nan yon eta, epi ki leve nan yon lòt eta. E pou l kapab kontinye travay. E se nan sans sa ke Sen Pòl, Wi. Se nan sans sa tou ke Sen Pòl konn pale de batèm kretyen tankou yon inisyasyon, se yon mò. Wè, epi kan w plonje nan dlo a, ou mouri, epi lè w leve, ou resisite pou w kapab mennen yon vi nouvèl. Donk nou rann nou kont ke, wi, gen anpil bagay nou opoze ki finalman pa si opoze ke sa, ki gen de lyen komen. Wi. Wi. Alors, voilà, voilà. Bon, n ap tann Jessica. Elle est partie complètement. Bon, mais non, elle est là, elle est là. Elle n'est jamais trop loin. Oui. Elle est jamais trop loin. Et puis on attend les autres questions. Èske kesyon yo pa ekri la, temwen? Oui. Yo di, èske vodou se yon relijyon? Ou non, poukwa? Wi, nou te reponn a sa deja o debi. Vodou plis yon spiritualité ke yon relijyon. Vodou plis yon mòd de vi ke sa n ta va rele relijyon an tèm oksidantal. Sa pa siyifi ke vodou gen anyen a anvye a yon lòt relijyon, non. Men yon vrè vodouyizan, l ap plis di w se yon mòd de vi, se yon filozofi, se yon fason d'habiter le monde, se yon fason de voir le monde, etc. Si byen ke yon vodouyizan pa oblije janm mete pye l nan yon ounfò pou l konnen l vodouyizan. Donk, mwen m ta plis di ke vodou se yon filozofi, se yon mòd de vi, se yon espirityalite, plito ke se yon relijyon an tan ke tèl. Gen yon bagay ki trè enpòtan ke nou pa janm fè atansyon. Menm nan lè m t ap pale de bòkò a, genyen bagay ke m pa t pale, m pa t di. E, yon bagay ki rele, nan vodou a, sa ke moun pa janm fè atansyon, se ke yo toujou panse, dès qu'il s'agit de vodou, se yon kesyon de oungan. Se pa vre, pa nesesèman. Paske pi gran oungan yo n ap di, lè m di oungan, se oungan avèk peristil. Pi gran oungan yo, vrèman, se sa ou ka pral rele oungan makout yo. Oungan makout avèk manbo makout. Moun sa yo, se yo menm vrèman ke yo chwazi. Tandi ke oungan ki asogwe a, moun k al kouche pou l al pran ason an, konesans lan pa la, fò l aprann, fò l al aprann konesans lan. Si l pa aprann li lakay yon lòt oungan, jan w te di a, li p ap konn anyen. Se pa paske moun nan inisye, otomatikman l konn tout bagay. Gon pakèt moun tou k ap plede kriye, k ap plede gen pwoblèm paske yo pa kapab gen lwa. Men, yo pa oblije gen lwa. Se pa tout oungan ki gen lwa. Sa depan ki nivo espri w. Se pa tout lwa k ka antre, se pa tout lwa k ka antre sou nenpòt ki moun. Sa depan ki nivo espri w. Vwala, toutafè. Epi gen lwa k ka prezan nan ou, epi se apre w vin reyalize l te prezan. Ah, men patwon, men gwo chèf la, men kondoleyans, men kondoleyans, patwon. Jean, fò nou fè yon ti kanpe pou nou prezante w kondoleyans, si nou konnen ke ou pèdi yon être cher, manman ou. Donk, kondoleyans, e nou dotan pli apresye prezans ou ke malgre ou gen yon lanmò, ou avèk nou kanmenm, Jean. Nou kontan wè w, Jean Mapou. E m sonje, sonje lè w te al Kiba pou la premyè fwa w t al wè manman w, se te yon gwo evènman l te ye tou. Sonje sa jis kounye la. Misye siman te kriye wi, e nèg ki kriye souvan wi, sa w di Jean, m ba w yon sekrè wi la. Pa met sekrè nèg la deyò. E sa te frape pou nou rankontre manman nou apre 67 lane. Apre 67 lane, m konn ki dam ki te mete m sou tè a. Ou konprann? Se tout yon woman trajik, wi, sa. Wi, wi, toutafè, toutafè, wi. Mesye, eskize nou, paske nou te gen yon gwo pwoblèm teknik la, ou konprann, ki fè ke m pa t ko parèt. Kesyon ap tonbe la, e gen youn ki mande, li mande èske oungan a de men ka fè ekspedisyon? Oubyen èske se bòkò sèlman ki ka fè ekspedisyon? Oubyen èske yon oungan ka fè ekspedisyon? Ale, mesye. Nan distenksyon tèminolojik ke pwofesè Gagné sot fè e avèk ki m dakò, yon oungan ki oungan sèlman p ap rantre nan afè ekspedisyon. Paske an nou byen konprann sa ekspedisyon an ye. Ekspedisyon an se lefè boomerang. Sa vle di ke yo voye yon bagay sou ou, epi w al wè oungan demen an, li geri w de bagay la, epi l retounen bagay la bay moun ki te voye l sou ou a. Ebyen, si se yon oungan pur et simple, nan sans ke n sot eksplike w la, se yon gardien de tradition li ye, ebyen, l p ap konnen bagay sa yo. An jeneral, e ankò yon fwa, gon diferans de langaj an fonksyon de zòn kote w soti, mwen menm m soti nan Nò. An jeneral, yon ekspedisyon se yon bòkò k fè sa. Nan langaj Monokap. Sa vle di se yon moun ki konnen, ki idantifye kisa yo fè w la, li wè se yon mal yo fè w. Li an mezi tou de idantifye ki kote bagay la soti. Epi, ou peye l pou l retounen bagay la kote l soti a. E sa sèl bòkò a k fè sa. Yon oungan ki s on gardyen tradisyon paske li te pran yon inisyasyon, paske l konnen yon sèten rit ki la pou l sèvi w, pou l ede w idantifye nan ki fanmi lwa w sòti, jeneralman li p ap rantre nan afè ekspedisyon. E jeneralman tou, l ap di w li pa konn bagay sa yo, l ap pral refere ou a moun ki konnen. N ap bay pwofesè. M kapab pote un petit peu plus, m kapab elabore un petit peu plus sou sa doktè Fils-Aimé pote a. Anfèt, yon ekspedisyon, paske la, lè n al pale de oungan, bòkò la, nou melanje bagay la. Ekspedisyon, fò n ta di dabò kisa, misye, ou di dabò kisa l ye, men m plis kwè ekspedisyon an, se yon resèt, se yon rityèl, se yon aktivite ke w fè, kòmsi m ta di w, pou w frape yon moun a distans. Mentnan, kounye la a, lè yo voye, yo fè ekspedisyon an dèyè w, ou gen dwa al jwenn yon oungan oubyen yon bòkò, kòmsi m ta di w, pou geri w, si ekspedisyon an antre sou ou, pou geri w, pou bagay ou. Mentnan, kèlkeswa moun nan, ke l manbo, kòmsi m ta di w, manbo makout oubyen oungan makout, ke li oungan asougwe, ke li bòkò, yo tout, yo konnen kòman pou yo fè yon ekspedisyon, epi sa k konnen an tou kapab konnen kisa fè pou l geri yon moun ke yo frape avèk yon ekspedisyon, paske yo voye yon bagay sou ou, li kòmanse fè w mal, ou gen dwa gen yon doktè pou geri w. Se nan sans sa a ke mwen menm m plis konprann li. Men ekspedisyon, nenpòt moun gen dwa al kay nenpòt moun, paske lè sa a, moun ki pral fè ekspedisyon espesyalis la, se yon dyèg. Dyèg la, se yon asasen, yon vakabon, epi ki ap voye bagay la ba ou. K ap voye l sou ou. Epi gon lòt ti nuans ke m vle fè. Mapou pale nan entwodiksyon l lan ke nan peyi, nan zòn kote l sòti, yo pa konn mo oungan. Se sitou bòkò ke yo konnen. E la, li enpòtan sa w di a, paske lè, li enpòtan sa w di a, paske m te pale deja avèk yon oungan, m di li, ki diferans ki genyen ant oungan e bòkò? Li di m pa gen okenn diferans. Sa depann nan ki rejyon ke w soti. Sa depann nan ki rejyon. Li di m nan sid, yo pa di bòkò, se oungan yo di. Yo pa di oungan, se bòkò yo di. Donk, dan se ka la, nou kapab di ke lè oungan a de men nan lwès, yo rele bòkò a, li menm, moun sa a se yon moun ki pwòch dyèg la, sètadi ke malfektè. E moun sa a pa oblije inisye. E yon oungan tou pa nesesèman bezwen inisye. Epi nan vodou a, gon lòt bagay ki enpòtan, se ke lè moun nan, e se sa pwoblèm twa ka moun ki gen pwoblèm avèk lwa. Gon seri de moun ki sèvi lwa. Moun k ap sèvi lwa yo, yo gen plis pwoblèm ak lwa yo ke moun ki sèvi avèk lwa. Ou gen dwa sèvi avèk yon lwa san ke w pa sèvi lwa a. Men lè w sèvi lwa a, kounye a se lwa a ki pran desizyon pou ou. Se lwa a ki di w sa pou l fè. Ò, lwa sa a, si se yon lwa, yon nanm yon moun li te ye, li pa oblije trè evolye, li gen dwa fè nenpòt bagay, li gen dwa vanje nenpòt kwa, donk se li menm k ap mennen w. Alòske ou menm, lè w sèvi avèk lwa a, kankou nan petwo, sitou, etsetera, ebyen, lè sa se ou menm ki mennen lespri a, se pa espri a ki mennen w. M ta vle ke moun konprann mekanis ki genyen nan sa a, paske tout moun ap di yo sèvitè, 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 wi, men se ki vle di ke w aksepte ke lwa a li menm genyen pye sou kou. Tandi ke lè ou menm ou sèvi lwa a, ou sèvi ak lwa a, se ou menm, m pa di ke w gen pye sou kou lwa a, men se ou menm ki gen bout baton an nan men w. Donk, answit gen anpil lè moun yo viktim de lwa, yo viktim don seri de bagay nan vodou, men se apati de jan yo panse, apati de jan ke yo imajine lwa, apati de jan ke yo eksplike yo li, epi yo menm yo travay espirit, kòm si m ta di psikoloji yo, epi yo pwovoke yon seri de bagay ki pa vrèman egziste. La a, li danjere. Donk, Se apati de sa m kwè ke nou dwe fè yon refleksyon espesyal ladisu pou ede anpil moun ki gen pwoblèm sa yo. Paske m te jwenn yon moun ki te kontakte m, ki te bezwen konn kisa pou l fè, paske li retounen ann Ayiti 3 fwa, paske yo te sanse, se li menm ki te, ki se sanse chwazi, epi yo lave tèt li 3 ou 4 fwa, li pa janm kapab gen lwa, epi l panse ke se paske l fè yon bagay ki mal ki fè l pa ka gen lwa. Est-ce que tu vois? Alòske li pa oblije kapab pran lwa. Èske m te gen yon zanmi m ki te al Kiba, yon Kiben, misye ale avèk madanm ni ki yon Italyèn. Epi, fi a pale, fi a di ke y ale, epi y al inisye, men li menm, li kapab gen lwa, tandi ke mari a Kiben pa kapab pran lwa. Lwa pa ka danse nan tèt li. Ankò yon fwa, sa gen anpil a voir avèk nivo despri moun nan. Sa depann de nivo despri moun nan. Tout à fait. Paske si w a menm nivo a espri a, ou yon depase nivo espri a, ou p ap kapab pran lwa, ou p ap ka rantre sou ou, paske nivo de vibrasyon an pa menm. E moun nan konprann se yon pwoblèm li gen, alòske se yon plis, on di plis pou li lè l pa kab gen lwa. Absolument. Apre w ap tande w wi menn. Ok, Doktè Fils-Aimé, nou gen yon kesyon de Nicole Baptiste. M pa konn si n te reponn deja paske m pa t la. Ki diferans ki gen antre yon lwa e yon sen nan legliz katolik? Ah, men, vwala. Au fond, il faut vraiment pas que nou konfonn de bagay sa yo. Sa nou bezwen konprann, sa nou bezwen sonje, se ke lè mesye fransè yo kòmanse ap debake tankou machandiz des Africains à Saint-Domingue, yonn nan sipèstrikti yo te mete an plas, yonn nan estrateji yo te mete an plas pou ke esklav yo pa janm revòlte, se asire yo ke moun sa yo vin kretyen. E ke piske yo vin kretyen, yo gon tip dansèyman patikilye ke yo resevwa. E se nan espri sa a ke le Code noir de Colbert te entèdi la pratique de toute autre religion dans les colonies que la religion chrétienne. Mentnan, nou reyalize ke Afriken an debake dans cet enfer ke nou rele esklavaj a Sendomeng, e li pa rive tankou yon vaz vid, li rive avèk espirityalite pa li, pa vre? E piske yo oblije l renonse a espirityalite sa a pou li deklare tèt li kretyen o pli ta 8 jou apre ke l rive nan Sendomeng, sa nou rele les baptisés debout, li oblije, koute byen tèm teknik nan, a pral itilize des stratégies d'accommodation pou ke li kenbe espirityalite pa l tout en trompant la vigilance du maître. C'est ainsi donc que Afriken an ki rive a Sendomeng, li pral eseye etabli des correspondances entre tel espri, tèl lwa nan langaj fon an ke li te konn envoke, avèk tèl sen ke li twouve nan legliz katolik ke yo vin enpoze l la. Donk, li pwal etabli des schèmes de correspondance nan yon estrateji d'akomodasyon antre lwa e sen. E se yon bagay ki te reponn a egzijans moman an pou ke yo pa te pini esklav la, li t oblije ofisyèlman evoke de sen, men dèyè sen an, se de lwa ki ap evoke. Men nou pa nan peryòd estrateji sa yo ankò, paske jodi a, yon moun pa pral sibi oken chatiman, anfen, dimwens pa legalman, si l evoke tèl lwa an lye e plas de tèl sen. E se sa k fè m dakò avèk yon moun tankou Carole Demesmin ki, sa genyen kèlke zane, pa egzanp, Carole Mawoulé te vin prezante yon konferans a Monreyal kote ke l te rekòmande pou nou kòmanse desenkretize le vodou. Paske pou vodou an te siviv, nou te oblije adopte sè taktik de survie la. M pale de sa nan premye liv mwen an, Mapou, ki rele Vodou, je me souviens. Pandan tout peryòd kolonyal la, se sèl fason sa a pou vodou a te siviv, paske si li pa t montre ke li aksepte sen yo pou l mye sèvi lwa li, ebyen, yo t ap tou senpleman eradike l fizikman. E sa k fè gon vyè adaj dans le nord d'Haïti ki di ke fò ou bon katolik pou sèvi lwa. Paske si ou pa bay enpresyon ke w bon katolik, ebyen ou p ap ka sèvi lwa. Men se t on estrateji dakomodasyon. Men m pa kwè ke tèl sen se tèl lwa afriken, se te tou senpleman des stratégies de survie ke esklav la nan entelijans li te devlope pou l te twonpe vijilans, pou l te twonpe vijilans mèt esklav la, puiske menm jan m di, le code noir de Colbert veillait à ce que aucune autre religion pa te ouvertement pratiquée dans la colonie. Surtout après la révocation de l'édit de Nantes. Ok, mèsi. Mèt Garnier, Eddy Garnier, yon kesyon de Lynn. Èske ou pa dakò oubyen èske w dakò bòkò a li pa mechan, se moun k al ka bòkò a ki mechan? Bon, sa m dakò ak, m dakò avèk sa. Men m p ap kapab, non, moun k al kay bòkò a pa nesesèman mechan non plis tou. Se sa l al mande a. Oubyen se moun sa a ki ta kapab mechan, men bòkò a mechan tou paske bòkò a fè sa moun nan mande l fè a. Donk, si, paske si se ka ongan l ale, yon bon ongan, l al mande pou l fè yon bagay, ongan ap di li, jisteman, ongan ap di li, èske moun sa a antò? An jeneral, se konsa sa pase. Ou al ka ongan an, ou mande li pou l fè yon bagay pou ou, An jeneral, l ap mande w èske moun nan antò? W ap di wi l antò. Lè w di wi l antò, donk se ki vle di ke ou ba l feu vert pou l fè mal la, li menm menm li pa enbesil. Paske li konnen ki repèkisyon sa kapab genyen. Donk, li fè sa l genyen pou l fè, sètadi ke l kapab, li fè yon kat, li pou l konnen si moun nan antò, a si moun nan pa antò. Lè sa a, li kapab wè moun nan pa antò. Li di moun nan pa antò non, m p ap kapab fè sa w mande m nan. Li di, èske w dakò pou fè l kanmenm? Li di wi. Lè sa a, se moun nan k ap fè bagay la, ap di w, oke, men sa, men pran bagay yo, w ap fè l avèk men w. Paske efè boomerang ou te pale l anvan an, sètadi ke le retour, le choc en retour, lè sa a, se moun k al mande pou fè bagay la kay bòkò a k ap resevwa chòk an retou. Paske moun nan ke yo vle frape a, se yon moun ki pa antò. E lè yon moun y ap pale de antò, wi, ok, alezi. Non, ou mèt kontinye. Non, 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 mèt ale, se kòrèk. Pwofesè. Alò, mwen menm, m te ap, m jis ta pwale nan menm sans avèk ou. Sa ou bezwen konnen, se ke bòkò la, sa ke nan le nò yo rele malfektè, li pa bay tèt li scrupule sa yo. Li konnen depi ou vin nan kabinè l, e pwofesè Garnier di l wi nan videyo l la, malfektè a, depi ou vin nan kabinè l, li konnen se pa byen w ap vin fè. Si se te byen ou t ap vin fè, se pa nan kabinè pa l ou t ap vini. E sa k fè m renmen konsidere. Dayè, sa se trè enpòtan sa m pral di a. Yon malfektè pa nesesèman yon vodouyizan. Yon malfektè pa, ka petèt pa janm mete pye l nan yon peristil. Oh, li pa konnen, li pa. Li, yon malfektè, se yon moun, li pa konnen. Sa vle di, li genyen des savoirs. Se sa. Paske, pwofesè Li kab gen plis, li kab gen beaucoup plus de savoir qu'un houngan. Se sa. Li kapab gen plis savwa ke yon houngan. Absoliman. Li genyen des savoirs ke l deside itilize à ta demande contre rémunération. E se sa k fè m di ke à bien des égards, yon malfektè se yon tueur à gages. Lè w al wè yon tueur à gages, ou di l ke, monchè, m ta renmen w tire pou mwen tèl moun. Li pa bay tèt li scrupule sa yo, èske moun nan antò, èske moun nan pa antò, paske li se tueur à gages li ye, li viv de sa. Kounye a, li la pral di w men pri pa l, men ki kondisyon pa li, e kondisyon an ap genyen repèkisyon sou ou. Donk, malfektè a, dans le Nord, se yo sinonim. Bòkò ak malfektè, li sinonim. Alò ke oungan, divinò, se lòt bagay. Menm jan pwofesè Garnier te di. Donk, malfektè a oubyen bòkò a, wi, il sait que li menm, l ap fè le mal. E se sa k fè kominote vodou an rejte malfektè a tou. Li pa nan fè scrupule sa yo, èske se byen, èske se pa byen, non. Li gen des savoirs ke li metrize, li genyen des esprits ke li gen kontwòl yo, paske l konn kòman pou l envoke yo, l konn kòman pou l itilize yo, epi w peye l, Li fè djòb la pou ou. E 9 fwa sur 10, ou menm tou ou enplike, ou gen de men w antre nan san sa a, paske Men malfektè pa gen rapò avèk espri li non. Malfektè an jeneral, li pa sèvi ak espri non pou l fè sa l ap fè. Li kapab tous, gen nan yo ki konn evoke sa yo lespri dyab la. Men sa l ap fè a, li fè l. Dakò. Wi. Alò, li fè li, epi li enplike w, li enplike w ladan l. Pale youn apre lòt pou nou fè. Alò, m ap fini. M di ke malfektè a, li gen des savoirs, li gen des connaissances des éléments, li konn kòman pou l itilize yo, e li itilize yo nan yon sèl bi, nan yon bi pou l fè mal. E se sa k fè w vin kote l tou. Lè w al wè yon malfektè, se pa paske ou anvi fè yon moun di byen. Lè w al wè yon malfektè, se paske swa ou estime ou leze, oubyen w deside pase a latak. E li, li la pou sa. Vwala. Pwofesè Garnier. Donk, an dotre tèm, yon swivi a kesyon sa a, an dotre tèm, oungan a de men an, divinò a, bòkò a, malfektè a, tout se menm. Non, yo pa menm. Yo pa menm. M pa ta di yo, non, li pa menm ditou. Pwofesè Garnier, ou mèt pale, wi, m a ajoute. Paske gen ladan yo ki, pa egzanp, si w pale de oungan, oungan asogwe, n ap pale de lwès, m pa pale de du sud ou du nord. Paske jewografikman, peyi a, o nivo, pa egzanp, vodou, peyi a pa divize menm jan an. Si w ap pale du nord, nò a kòmanse a Kwadèboukè monte. Se lwès Pòtoprens, apre sa w gen sid, sid Leyogàn e lòt bò. Men yo pa menm, dan le sans ke si yon moun, depi yon moun di oungan, kisa w wè? Ou wè peristil. Lè w wè bòkò, ou wè yon moun ki gen kabinè. Non, li di oungan a de men. Men oungan a de men, bon, n ap di, ok, oungan a de men, n ap wè yon moun ki genyen kabinè l, sa yo rele bòkò a nan lwès, èske w wè? Epi malfektè a li menm, paske bòkò a li menm, menm si yo di w gen bòkò ki pa, li pa nesesèman bezwen inisye, men gen anpil, twa ka ladan yo, se de oungan ki vini, ki vini nan, ki vin ap fè mal tou. Donk yo kapab rele. Paske sa rapòte. Paske sa rapòte. Paske pou l ka fè yon bagay, paske nan peyi a pa gen travay. Donk lè sa a, yo kapab di ke li vin bòkò. Tandi ke malfektè a li menm, se sa nati. Nati li konsa, li menm li vi de mal. Se mal pou l fè. Donk, di moman ke w vini, se li fann fwa w. Donk, m pa ka di yo tout se menm bagay la nan sans sa. E oungan, wi. E se, eskize, se la pou, kòmsi m ta di yo moun, asosyasyon vodou yo, reziyen yo, pou yo kapab pwononse yo piblikman, swa nan yon liv oubyen yon konferans, yon bagay kèlkonk, pou yo kapab fè diferans lan, paske se sa k fè ke y ap plede viktim nan anpil bagay. Men yo pa antann yo antre yo, se sa k pi gwo pwoblèm nan. M ap tande w, wi. Wi. Pou nou revenir a oungan demen an. Pa egzanp, dans le Nord, yo konn pale tou de doktè demen. E m gen yon ka presi nan tèt mwen ke m te ankete sou li, se yon doktè ameriken ki te ap viv o Lenbe, pli presizeman nan seminè Lenbe, se yon ameriken ki te antre Ayiti kòm misyonè. Epi ki vin kòmanse ap fè de rechèch sou afè vodou, etsetera. Pa le fèt ke l medsen, si w vini avèk yon maladi ke w ta va rele maladi natirèl, ebyen, li gon tip de remèd ke l ba ou. Souvan, l a pral preskri w de medikaman ke w al chèche nan farmasi. E m byen di se yon ameriken, ki mouri petèt sa gen yon dizèn dane, pa plis. Men si l rann li kont osi ke se yon maladi sirnatirèl ke w genyen, paske li menm se te yon inisye l te ye, ebyen li klèman di w, li di w madanm, maladi ke w genyen an, maladi ke pitit ou genyen an, se pa yon maladi natirèl non, men m ka trete w. E piske te konn gen anpil pwotestan k al wè li, etsetera, li oblije di w, a, m ka trete w, èske w dakò? E la, 9 fwa sur 10, oubyen, si se nè 10 fwa sur 10, moun nan di wi, e li menm li pwosede otreman. Donk, ou wè, oungan demen an, se osi yon moun ki ka idantifye, wi, wi. Doktè, poukisa w espesifye nan ka de pwotestan? A wi, men paske souvan ou konnen, se sa yo rele yon disonans vèbo-kognitiv. Moun nan, l ap tande legliz pou l pa al lakay oungan, pou l pa al lakay bòkò, paske oungan, bòkò se afè dyab. Men, 9 fwa sur 10, se sa k fè m espesifye l, lè l malad, li konnen gon dezyèm wout pou l fè. Donk, m espesifye li paske, 1, m se pastè, donk m grandi nan milye sa yo, m okouran de disonans sa a. Pa pou m di ke yo pi byen oubyen yo pi mal, non. Men se sa k fè m di ke, piske anpil moun ki te konn al wè, m manke bay non an, m ap bay li piske l mouri, Doktè Hodges, tout moun nan Nò konnen non sa a, Twa ka moun ki te konn al wè Doktè Hodges nan seminè Lenbe se te de moun ki te pwotestan, batis, bagay konsa. Ebyen, si w gen yon maladi ke li idantifye kòm n'étant pas naturel, li di w a maladi sa a pa natirèl non, men m ka geri w. Men, ou dakò Si li menm li pa ka geri w tou, li ka, eskize m wi, pwofesè Gagné. Si li pa ka geri w tou, li ka di mwen menm m pa ka fè li, men m ap voye w tèl kote, moun sa a ap fè trètman an pou ou. Men ou dakò tou ke nan pwotestan, ou sanse, ou kapab gen bokou plis moun ki te nan, ki te nan, m kapab di nan dyab ke katolik. Wi, byen si, se la pè. Pwotestan gen plis kontwòl sou yo, ki pèmèt kapab kenbe yo la nan bagay la, ke katolik la. Paske plis moun w ap jwenn ki nan, se nan pwotestan, se nan pwotestan yo antre. Yo pa rantre pa nan katolik yo antre. Nan pwotestan. Tout à fait. L'expression se rantre nan pwotestan. E yo menm di ke gon seri de pastè nan Montréal epi New York, y ap preche men anba chè la, yo gen ba yo k mare la. E pou m ba w rezon, statistikman palan, si w ap pale avèk de oungan, etsetera, prèt rarman al wè oungan. Se souvan pastè yo, jisteman, k al chèche senp, k al chèche resèt pou afè yo mache. Donk, m pa ofiske pa sa, piske se vrè. Mwen m byen avèk yon oungan ki di mwen ke meyè kliyan l yo se pastè pwotestan. On est d'accord. M pa gen pwoblèm non avèk sa. Paske a bien des égards, se yon biznis li ye, y al chèche resèt pou sa mache. Alò, nou pa jeneralize, men sa pa etone mwen. Mesye Mapou. Wi. Ok. E nou sanse prèske fini la. Gen yon dènye kesyon k fèk tonbe. Dènye kesyon an, li di, èske oungan avèk bòkò a se menm fòm inisyasyon yo fè pou yo? Èske, an dotre tèm, èske yon oungan ki vrèman oungan, ebyen gen yon inisyasyon espesyal yo fè pou l vin oungan? Èske se menm inisyasyon sa yo fè pou bòkò a oubyen èske bòkò a inisye? E si li inisye? M ap reponn kesyon sa. M ap plonje. Ale. Oungan, dèfwa, se pa tout oungan ki inisye. Yo konn mande, yon lwa konn mande yon moun pou l al inisye, pou l vin oungan. Yon manbo, pa egzanp, si w pran yon manbo makout, epi lwa a deside pou fè l inisye, l al inisye. Inisyasyon gen 3 etap ladan l. Gen toujou gen 3 etap ladan l. Mentnan, si nou kite domèn oungan an, nou ale pa egzanp nan lòt domèn sosyete sekrèt yo, yo gen inisyasyon pa yo. Sètadi ke chak gwoup de sosyete gen inisyasyon pa yo. On inisyasyon vle di ke ou adopte, ou aksepte tout sa ki fèt nan òd sa a ke w antre ladan l lan. Donk, apati de fwa kounye a yo aksepte w, ou sibi inisyasyon, kounye a fò w al etidye, fò w al aprann pou w vini yon bon oungan. Si w pa al aprann, ou jis di paske w pran inisyasyon ou oungan. Ok, w ap mete yon wòb long nan, paske m wè tout oungan kounye a mete yon gwo wòb long, yo kenbe yon baton, yo mete yon kap, yon bonnèt nan tèt yo, yo fin anraje toupatou. Men, se pa paske w inisye, w met tout bagay sa yo ki fè ke w gon pouvwa. Pouvwa a, li sòti nan sa ke w kapab fè e nan sa ke w aprann. Se sa ki fè diferans la. Ok? Rien à ajouter, rien à ajouter, professeur Gagné a tout dit, donk, Ebyen, mesye, mwen di nou mèsi anpil, hein, sa Ah, men se nou ki remèsye w, men. N ap fè nou Se yon plezi, se yon plezi. Mèsi, Mapou. Se nan sitiyasyon kritik n ap viv jounen jodi a, nèg tounen krab, se nan twou nou rete. Donk, si e sèten, anpil moun k ap gade nou, anpil moun k ap tande nou tou, ebyen, yo satisfè de ti moman edikasyon sa a nou fè sou Crowdcast avèk sipò Miami Book Fair. E fòk mwen di nou tou, se moun ki ede nou, se Miami Book Fair, e pwogram sa a, se Little Haiti Book Festival. Nou ba l yon ti non kreyòl ki Foli Liv nan Ti Ayiti. Sa fè uityèm ane nou, men malerezman, ane sa a, nou te oblije vin kreyatif pou tout moun epi fè li sou entènèt. Donk, nou genyen dè milye, dè milye de moun, daprè chif yo m ap gade la, k ap koute nou atravè lemond, de moun ke nou pa ta sipoze. E n ap di tout moun sa yo mèsi anpil, mesye, e sa fè mwen yon gra plezi, e nou reponn kesyon yo avèk metriz, avèk, kòm bon jan konesè. N ap bay piblik la randevou dimanch pwochen, 7 jen, nan menm lè a, 2 zè de laprèmidi, e se lè sa a n ap genyen Doktè Gousse avèk Jean Baptiste, Doktè Jean Baptiste Charlot, ki pral adrese pwoblèm pandemik lan avèk kondisyon nou menm ann Ayiti e pa bò isit. E yon lòt fwa ankò, nou remèsye Miami Book Fair, nou remèsye Miami-Dade Cultural Affairs, Libreri Mapou, Hello, tout enstitisyon sa yo ki bay le bra avèk nou e ki rann pwogram sa yo posib. Mesye, mèsi, konpliman. Mèsi a ou menm, epi une fois de plus, kondoleyans. Kondoleyans ankò, epi n ap salye. Travay avèk nou, epi kolabore avèk pwofesè Garnier. Ok, mèsi. À la prochaine. Au revoir. Nou se bon. Tony! Doktè Fils-Aimé. Mèt di w Sony. Pwofesè Garnier. Mèt di w Sony. Wi, aha, men gade, depi w di Sony an, mwen se nèg lakay, wi. Ah! Wi, byen si. Ou pa t konnen m te konnen w. M pa t konnen non, m wè sa wi la. M byen kontan. Kenbe la, pwofesè Garnier. Ok. Salut. Mèsi. Ebyen,